Bonjou tout moun, byenveni nan chanèl la. Se Lovendy ki pral prepare yon manje pou manman m. Manman m poko leve, m pral fè spaghetti pou li. M pral fè anpil manje pou manmi m. Pa bliye like, subscribe, and yeah. Alright guys. Ok guys, so sa se tout bagay n ap bezwen pou nou fè manje sa pou manman m. So, n ap mete dlo nan kastwòl, n ap fèmen kastwòl la, nou kite dlo a cook pou 30 minutes, n ap mete spaghetti a nan kastwòl la, nou kite cook. Lè sa cook, n ap pran lòt kastwòl, nou mete lwil, n ap mete hot dog nan li, nou mete seasoning nan li, nou pase tout bagay. Nou mete pat tomat nan li, nou mete garlic powder, kounye a n ap kite sa kwit, nou mete poud Maggi nan li, n ap kite tout li kwit. Lè w wè l sanble konsa, sa kijan ou vle sanble konsa. Ou ap brase, ou fè tout bagay melanje ansanm. Kounye a w ap mete yon grenn piman nan li pou bay gou. Kounye a n ap mete spaghetti a. Lè spaghetti a fin kwit, n ap koupe. Lè nou fin bagay spaghetti a, n ap brase tout bagay ansanm. Nou brase, fè tout bagay melanje ansanm. Nou konnen n ap fè gou pou manmi. Kounye a, wè, n ap fè tout bagay ansanm. Kite tout bagay melanje andan tout bagay menm jan li tounen yon sèl. Alright guys. So sa kijan nou fin gade li sanble kijan. Manmi anndan, m pral pran pou m ka siprize avè manje a. Avan m al pran manmi, m pral montre nou guys kijan manje a sanble. So, m ap montre nou. Ok guys, so sa se kijan manje a sanble. Sa se spaghetti a m te fè, sa se pikliz la m te fè. Manmi te gen anana la, so m mete anana, sa se ji. Kounye a, m te mete, m jwenn yon balèn, m ap mete balèn an pou m fè bagay la pi espesyal. Kounye a, si, lè nou gen madanm or like, nou gen yon girlfriend, toujou like, pa kite sèl li menm ki ap al leve fè manje, toujou like, fè yon bagay espesyal pou li, leve, fè yon manje pou li, and m ap garanti l ap renmen w plis. Kounye a guys, m pral pran manman m, m ap vini. Guys, so, manmi anndan la, m pral pran. Ann wè. Manmi. Ma. Manmi. Ou grangou? Han? Vini ban m, m te fè manje si w vle. W ap wè, vini. Alright, come on. Yeah. Vini wè. Yo gou. Alright. Vini, man. Sa se yon sipriz, nou bezwen pa lajan. Sa n ap fè la? Sa n ap fè? Sa n ap fè a? Men nou pa menm tan nou fini. Ban m al bwose dan. Wè, wi, vini non, man. Ok. Alright, 3, 2, 1. 1. Surprise! Li bèl, man? Yeah. You like it? Sa fè? Mwen menm avè Lenjina. Men fè. Yes. Kote l di? Li pati. Y al travay. Non, se vre, wi, man. Oh my God! Ah! Je vais voir. Bagay sa twò bagay. Ban m manje avan m al twalèt. Oh! Mezanmi. M queen, wi. Hey! M goute. Li se gou. Li gou? For real? Yeah. Li gou. Good job. Bon. Mami. An w ap fè videyo? Yes. Kounye a menm, wè, wè. Guys, nou wè pitit mwen? W ap manje nan bouch mwen. M sove, m delivre, wi. M poko menm leve, men pitit mwen fè manje pou mwen. Oh my God. Ban m fè twalèt mwen. W ap fè videyo, ou fè m eta sa. Ban m fè twalèt mwen avan m manje. Fini videyo la, m a retounen vin manje. Antouka, li bon. Ok guys, mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo a. Pa bliye like, subscribe, and also guys, pa bliye kite yon kòmantè nan videyo a. And yeah, bye guys.